Kòman nou ye? Mwen rete kwè nou tout anfòm. Nou tout trè byen. Bon, jodi a, m vle fè yon ti pale avè nou de Brezil. Kèk ti bagay nou pa konn nan Brezil. Jodi a, m vle fè yon ti pale avè nou de Brezil aktyèlman la. Aktyèlman la, kòman Brezil ye aktyèlman la. Enben, pou m pwofite pou m di nou avèk videyo a, se sa ki poko abòne, se kouri abòne avèk chanèl la pou pa pèdi yon videyo. Paske semèn sa m gen anpil videyo m pral lage. Nimewo 1, nimewo 2, se pou kouri abòne pou jwenn tout videyo e lè sa w ap konprann reyalite. Ou menm tou sa poko rive w, w ap pran plis prekosyon tou pou sa yo pa rive w. Men fòk ou abòne pou pa pèdi videyo yo. Men fòk ou abòne. Si w poko abòne, kouri fè sa. Epi tou envite yon zanmi w like paj la. Epi envite yon zanmi w abòne. Paske nou toujou monte mezanmi m pa wè grenn m pa konprann tout videyo ap lage sèl ti abòne sa yo m gen mezanmi oh nou genlè nou pa m pa konprann nou fè m sezi oh. Bon m kòmanse ansanm avèk videyo a reyalite Brezil Brezil se Brezil se yonn nan peyi kote e kote moun pa viv pou moun. Brezil se yonn nan pi gwo peyi kote moun pa respekte moun. Brezil se yonn nan pi gwo peyi kote ke frè pa ka viv bò kote frè ye. Brezil se yonn nan pi gwo peyi kote sè ak sè pa ka viv menm kote. Brezil se yonn nan peyi kote kouzen ak kouzen pa ka viv menm kote. Ou pat konn sa non? Ebyen fòk ou abòne pou jwenn plis toujou. Men fòk ou abòne. Brezil se yonn nan Brezil se yonn nan peyi kote ke moun pa viv pou moun. Brezil se yonn nan kote menm si wap mouri, te mèt se manman w, te mèt se papa w, yo pap yo pap sove w. Ou pat konn sa non, men fòk ou abòne. Si w pa abòne kòman w fè jwenn videyo m pral lage a hein? Di m non, men fòk ou abòne pou jwenn videyo. Si w pa abòne, kòman w pral fè jwenn videyo m pral lage semèn nan hein? Ou kapab envite yon zanmi w tou sou paj la. Ankouraje nou mezanmi, ankouraje nou. Brezil se yonn nan peyi kote ke Brezil se yonn nan peyi kote ke si w pa gen lajan, moun pap trete w byen. Brezil se yonn nan peyi si w pap travay, moun pa respekte w. Brezil se yonn nan peyi si w pa kale je w, y ap monte sou ou. Brezil se yonn nan peyi kote ke ou pa ka lwe, ou pa ka fè anyen ansanm avèk moun. Paske gen moun ki pa vle w pwogrese. Brezil se yonn nan peyi ki chaje anpil lanbisyon. Brezil se yonn nan peyi moun jalou de moun. Oh Brezil ki gen tout bagay sa. M pat janm konnen si Brezil ta gen tout bagay sa. Menm ke yon moun ta di m, m tap demanti moun nan. Men ke m vin la, m wè tout bagay yo. Brezil se yonn nan peyi depi w pap travay, yo trete w tankou se domestik. Brezil se yonn nan peyi depi w pap travay, yo imilye w pi mal pase yon pil fatra. Brezil se yonn nan peyi, kòm m te kapab di w ke moun egri de moun, moun jalou de moun. Si w gen yon bèl djakèt sou ou, moun nan pap salye w. Brezil se yonn nan peyi moun mouri fasil. Brezil se yonn nan peyi ou pa ka ap mache pou ap met telefòn ou nan zòrèy ou pou ap kale kò w nan lari. Brezil se yonn nan peyi m pa konnen menm anfen. Brezil se yonn nan peyi m te kapab di w ke moun pa ka viv bò kote moun. Menm ke moun nan premye jou a l ap ba w bèl figi. Men pi devan mèt kwè m pitanm, betiz, repwòch. Moun nan te mèt fè nenpòt sa l te fè pou ou a, li p ap pa repete w sa menm. Reyalite Brezil. Reyalite Brezil. Si yon moun ou pap viv Brezil, gen kèk bagay ou pap konnen. E mwen menm ki la Brezil, m pa regrèt m te vini Brezil. M pa regrèt m te vini Brezil. Brezil se yonn nan peyi moun pa zanmi w si w pa gen lajan. Brezil se yonn nan peyi pou pi bon zanmi w se lajan. Paske moun nan zanmi ansanm avè w fòk li ka wè yon enterè nan ou menm. Fò l ka wè kote l ap defann yon bagay nan ou menm. Men si moun nan pa kote l ap defann anyen nan ou menm, li pap ka zanmi w. Menm bon ou gen pou wè, ou ka nan menm kay ansanm avè l, menm pale moun nan pa pale ansanm avè w. Menm pale moun nan pa pale ansanm avè w. Sa vle di ke ou gentan pa nan nivo moun nan. Brezil se yonn nan peyi depi moun nan ap travay, ou menm ou pa travay, moun nan menm salye l pap salye w. Paske l ap touche, ou pa gen anyen, ou pa gen a touche, li pa ka zanmi w, li pa ka demere menm kote ansanm avè w. Ou gentan pa ka viv bò kote l. Brezil se yonn nan peyi manman pa ka viv menm kote avèk pitit. Brezil se yonn nan peyi kote piti pa ka viv ak manman. Brezil se yonn nan peyi kote papa pa ka viv ak pitit. Ou mèt wè papa te gen bèl chato, lyon sèl w ap wè ladan. Lyon sèl w ap wè ladan. Brezil se yonn nan kote, se yonn nan pi gwo peyi kote piti pa ka viv menm kote avèk papa. Si w pa abòne ansanm avè m, w ap pèdi, gen bagay w ap pèdi. Si w pa abòne, m garanti w gen bagay w ap pèdi. Paske m rete, m ta renmen ke pou abòne, pou swiv mwen, pou jwenn tout videyo ke m pral lage. E mwen di nou mèsi, mèsi pou sipò nou, mèsi paske w ap ede m ansanm avèk chanèl la, e mèsi dèske w ap envite.